Zafè elvaj, premye sa ki enterese nou, se kesyon manje bèt yo. Donk nou pral fè yon revizyon sou kisa bèt yo bezwen nan nivo manje. Gade dabò bezwen moun yo. Ann fè yon ti konparezon. Yon machin se yon bagay ki itil ke nou konnen. A kisa machin nan fèt? Li fèt avèk diferan metal. Metal, nou ka di ke se prensipal konpozant machin nan, se pa li menm sèl, men se konpozant ki pi enpòtan. Machin nan, pou li kapab travay, li bezwen enèji. E nou konnen ke sous enèji yon machin, se gaz. Donk, gaz la enpòtan anpil, men gaz la pa fè pati de kò machin nan. M fè ti konparezon sa pou n kapab konprann pwoblematik bezwen moun yo. Yon moun tou li fèt avèk yon materyo. Materyo ki pi enpòtan nan kò moun nan oubyen nan kò yon bèt, se pwoteyin. Nou pral wè pi devan kisa pwoteyin yo ye. Men jounen jodi a, an nou kapab rezime rapidman ke pwoteyin ke nou pran pou nou kapab fabrike kò a, menm jan nou te pran metal pou nou fabrike machin nan, pwoteyin sa yo, nou jwenn yo nan pwodui ki soti nan bèt, pifò nan yo. Sa vle di nan vyann, nan lèt, nan ze, nan pwason. Ki diferan a yon seri de lòt materyo ke nou manje, tankou diri, men diri pa fè pati de kò sa nou pral manje a, de kò nou an, diri a li menm li pral sèvi yon sous enèji. Menm jan gaz la sèvi machin nan anpil, ebyen diri oubyen lòt sereyal yo, nou pral wè ke yo menm yo la pou yo ban nou enèji. Ann retounen enpe sou zafè pwoteyin nan. Pwoteyin nan, se yo menm ki fòme apeprè 60 pousan nan mas kò nou menm, moun, avèk bèt yo tou. M di 60 pousan, paske si nou gade byen, tout po nou, se pwoteyin ke l ye. N a eseye sonje kòman pwoteyin sa rele. De menm ke cheve nou, se pwoteyin ke l ye. Se ak pwoteyin yo fabrike cheve a. Men se pa sa sèlman, misk yo, sa vle di tout vyann nou, tout mas miskilè, lè w tande yon spòtif ap pran pwa, l ap gwosi, se mas miskilè, tout sa, pi fò nan mas miskilè lan, se pwoteyin ke l ye. Pwoteyin, nou jwenn li tou nan san an, pa egzanp, gen yon pwoteyin yo rele emoglobin ki enpòtan nan transpò oksijèn ki fè pati de travay globil wouj yo. Ebyen, n ap wè ke emoglobin nan, se pwoteyin ke l ye. Men antikò yo tou, k ap defann nou kont yon seri de maladi, se pwoteyin ke yo ye. Yon pakèt anzim ke nou itilize pou kò a ka travay, se pwoteyin ke yo ye tou. Donk, pwoteyin se materyo nou sèvi pou nou kapab bati kò nou. Lè yon ti bebe ap grandi e ke l ap devlope, ebyen se mas pwoteyin yo k ap grandi tou. E se sa k fè ke nou manje pwodui sa yo. Gen lòt bagay ki fòme kò nou, tankou nou kapab wè la nan skelèt nou. Skelèt la e pa pwoteyin, skelèt la se kalsyòm ke l ye. Men mas kò nou a 60 pousan se pwoteyin ke l ye. Donk, kisa yon pwoteyin ye? Pwoteyin se yon seri de matyè òganik ki fòme avèk sa nou rele des acides aminés. Asid amine sa yo, yo anviwon 20, ke yo ka plase yo tankou nan yon chenn nan diferan òd. E de chenn ki trè long, e selon nan ki lòd yo mete, l ap chanje ki tip de pwoteyin ki devan nou. Donk, avèk 20 asid amine sa yo, yo ka fòme nenpòt ki chenn k ap ban nou yon pakèt kalite de pwoteyin diferan. Asid amine yo, ki se de konpoze òganik, yo 20, Men lis 20 asid amine ki rantre nan konpozisyon tout èt vivan, sa vle di plant, bèt, mikwòb, moun. Ladan yo, nou genyen 2 kategori. Gen asid amine ke kò a li menm li fabrike, men gen lòt ke nou rele asid amine esansyèl. Yo menm, fò ke nou jwenn yo kanmenm nan sa nou manje, paske kò a pa dispoze de yo. Konbyen yo ye? Pou nou menm moun, yo anviwon 8, men pou de lòt bèt yo ka 9, men antouka, sa k enpòtan, chak espès gen yon seri d'asid amine ki fè pati de 8, 9 a 10 asid amine ki nan menm lis lan, ki yo menm se nan manje pou nou jwenn yo. Donk, nou kapab gade la, sa se yon chema don pwoteyin ki rele keratin. Keratin se li menm ki fòme po nou, se li k fòme zong nou, se li k fòme cheve nou. Tout ti boul ke nou wè yo la, se yon seri de asid amine ki mare youn avèk lòt, epi answit ki rekokilye ansanm, ki vin bay yon long chèn ki mare e ki bay pwoteyin ki rele keratin. Sa k enpòtan, se nan ki lòd yo te plase asid amine yo, ki fè ke keratin, li diferan avèk yon lòt pwoteyin ki rele pa egzanp emoglobin. Emoglobin se pwoteyin ke nou jwenn andedan globil wouj yo, k ap transpòte san, e se sou li oksijèn nan li menm li pral mare, yon fason pou ke san li menm li pote oksijèn bay tout selil yo. E sa se gras a emoglobin, ki se yon pwoteyin ki fòme avèk yon pakèt asid amine diferan, men toujou menm 20 yo, men nan yon lòd trè presi, ki pral rekokilye yo fè yon boul e ki ban nou emoglobin ke nou jwenn nan globil wouj yo. Apre sa, nou konn tande pale de antikò. Se yon lòt egzanp. Antikò, se yon seri de pwoteyin ke kò a fabrike pou li kapab atake mikwòb, mikwòb ki rantre nan kò a epi detwi yo. Ebyen, antikò sa yo, yo fèt avèk yon seri, avèk menm asid amine yo, men ki alinye nan yon lòt lòd selon ki antikò w ap fabrike. Nou te pale tou de misk yo. Misk yo yo menm ki ede fè mouvman yo, misk yo yo menm yo genyen de fib, e anndan fib yo, nou pral wè ke se pwoteyin ki fòme fib sa yo. Pwoteyin sa yo, gen ladan gen aktin, gen myozin, ebyen men reprezantasyon aktin nan ki fè yon filaman e ki pral pèmèt misk lan li menm li kapab kontrakte. Donk, pwoteyin yo, se manje n ap manje. Donk, lè n ap manje yon bagay ki gen pwoteyin, li prale nan tib dijestif nou e li pral degrade. Degrade pou ki sa? Pou nou kapab detache chak grenn asid amine de chèn nan, pou ke nou kapab absòbe yo. Paske lè chèn nan konplè, li pa gen mwayen pou nou fè yo pase nan san an. Donk, nou absòbe pwoteyin nan. Gras a dè zanzim, nou pral libere chak grenn asid amine e nou pral absòbe yo. Konsa, n ap kapab, avèk menm asid amine sa yo, fabrike pwoteyin ke kò a bezwen. Ou gen dwa manje yon mòso poul ki genyen anpil aktin avèk myozin, men kisa ou pral fè avèk asid amine ke w te jwenn nan vyann poul la? Ou gen dwa fabrike lèt oubyen ou gen dwa fabrike antikò. Sa pral depann de kisa kò a bezwen, si se yon moun ou si se yon bèt. Donk, nan kò imen an, yo deja jwenn pli de 200 000 pwoteyin diferan. Paske, gras a posibilite de konbinezon asid amine yo, ou gen dwa fè pratikman kantite pwoteyin ke ou vle. Donk, asid amine yo, se nan manje, asid amine esansyèl ke n ap jwenn yo. Donk, bèt yo, ki yo menm fèt avèk chè, ki yo menm ban nou lèt, ebyen, lè nou manje yo, nou jwenn anpil asid amine. Se sa k fè ke yo di ke manje ki dorijin animal, yo trè rich an pwoteyin, e nou bezwen pwoteyin sa yo paske yo ban nou asid amine ke nou bezwen. Gen pwodui vejetal tou ki genyen pwoteyin. Sereyal yo gen yon ti kal pwoteyin. Legiminez yo tou genyen yon bon kou pwoteyin. Sèlman, nou pral gade ke nan sereyal avèk legiminez yo, gen yon seri dasid amine nan 8, sa ki enpòtan pou nou menm moun, oubyen 9, ebyen, yo pa prezan. Sereyal yo, yo pa gen lizin ase. Legiminez yo, yo pa gen sifizaman de metyonin, ki fè ke ou oblije konbine yo si w vle jwenn tou lè de. E pafwa konn manke nan kantite. Donk se sa k fè ke yo konsidere ke pwoteyin ki soti nan bèt yo, yo gen yon meyè ekilib dasid amine. Asid amine ke nou kapab wè konpozisyon chimik yo, estrikti chimik yo. Tout sa ou wè ke nou genyen yon ti pwen vè ki parèt, se yo menm ki fè pati de lis asid amine ki esansyèl. Donk se youn nan premye fonksyon ke bèt yo ban nou, se ke yo ban nou pwoteyin de kalite. Apre sa, kòm moun, nou bezwen lòt bagay. Kò a la, li pa la sèlman pou li grandi, kò a fò li ka deplase, fò kò a ka fè mouvman, fò kò a ka batay, fò kò a ka travay pou al chèche manje yo. Donk, menm jan avèk machin nan ki bezwen gaz, kò a li bezwen yon sous denèji. Sous denèji a, li pèmèt nou deplase paske mis yo bezwen enèji pou yo kapab kontrakte. Menm lè n ap dòmi, kè nou ap bat 24 sou 24. Pou kè a bat, li bezwen enèji. Se motè machin nan k ap travay. Sèvo a, pandan n ap koute m lan la a, ebyen, sèvo nou ap travay. Sèvo a, se avèk enèji pou ke selil yo kapab travay. Donk, enèji pa fè pati de kò a, menm jan gaz la pa fè pati de machin nan, li se yon bagay ki jis pase e ki boule, ebyen sa n ap itilize kòm sous denèji, nou pral wè se boule nou pral boule l. Byen si, nou ka fè rezèv tou. Menm jan ou gen dwa gen yon rezèv, fò w gen yon rezèv gazolin anndan machin nan, menm lè l pa fè pati de kò machin nan, men li la an rezèv. Ebyen kò a tou, li konn fè rezèv denèji paske nou kapab bezwen l nan nenpòt ki moman. Donk, nou menm nou pa sèvi avèk gaz, nou sèvi avèk yon molekil ke yo rele glikoz. Se pa nou menm sèlman, plant yo tou, bèt yo tou, mikwòb yo tou. Nou sèvi avèk yon karbiran ki rele glikoz. Glikoz la, se manje nou manje l tou. Fò nou al chache glikoz la. E pou nou menm moun, prensipal sous glikoz ke nou genyen, se nan amidon avèk sik. Nou pral wè sa avèk plis detay. Donk, n ap manje, n ap absòbe de pwodui ki rich an glikoz. Poukisa nou di ke yo rich an glikoz? Se paske lè nou pral degrade pwodui sa yo, gen de molekil de glikoz ki pral libere e ke kò a pral absòbe. E molekil sa yo, yo pral sikile nan san an, e se yo ke selil nou yo pral itilize pou yo kapab travay. Donk, kisa glikoz la ye? Glikoz la, se pa yon gwo molekil, se yon molekil ki gen apeprè 6 atom de karbòn, li gen idwojèn avèk oksijèn, men chema de molekil glikoz la. E se glikoz sa, nou pa jwenn li a leta pur. Pi gwo sous glikoz ke nou jwenn nan, se amidon. Poukisa nou di amidon se glikoz? Paske lè nou gade estrikti chimik amidon, nou pral wè ke se yon pakèt glikoz ki mare youn avèk lòt. Mare yo mare youn avèk lòt, ebyen yo fè de gran chèn ki trè long, men se yon sèl, se pa kankou asid amine kote gen plizyè kalite, se glikoz sèlman ki mare avèk yon lòt glikoz, avèk yon lòt glikoz, e ki ban nou amidon. Se ki fè ke lè nou manje yon pwodui ki rich an amidon, tankou diri, grenn diri a se amidon. Mayi, anndan grenn mayi a, pi fò pati nan grenn mayi a se amidon. Si nou pran patat, pòmdetè, manyòk, yanm, tout sa yo ki rasin ki viv yo, yo menm se amidon. Ble se amidon. Sa vle di ke se de chèn de glikoz ki fòme de gran chèn e ke yo vin rele amidon, e se yo ke nou rele fekilan. Yo menm, poukisa nou jwenn yo? Ebyen, paske plant la li menm tou li bezwen amidon pou l travay. Donk, plant lan li menm li fè rezèv amidon ke l mete nan yon grenn oubyen ke l mete nan yon tibèkil pou lè e li bezwen repwodui, pou grenn mayi a ka jème, anvan ke li jwenn enèji solèy la ki pèmèt li fè fotosentèz, ebyen, se rezèv amidon ki nan grenn mayi a ke jèm nan pral itilize. E nou menm, nou p ap fè ni de ni twa, nou pral pran grenn mayi sa, n ap manje l. Poukisa? Paske nou menm, nou bezwen amidon. Paske nou menm, nou p ap ka fè tankou plant lan, nou p ap ka fè fotosentèz, se amidon ki sous enèji nou dirèkteman. Donk, se sa glikoz la ye. Glikoz la, nou jwenn li an kantite nan pwodui sa yo, paske pwodui sa yo, yo fèt avèk amidon, e amidon se glikoz, se chèn de glikoz. Nou gen yon lòt pwodui ki fèt avèk glikoz tou, se seliloz. Seliloz, menm jan avèk amidon, se chèn de glikoz tou. Seliloz la, se li menm, se tout fib ke nou jwenn nan plant yo, nan fèy yo, nan tij yo, e menm nan bwa. Bwa, sa vle di, bwa ki pèmèt nou fè konstriksyon tab, ebyen, se seliloz ke li ye. Sèlman, seliloz la, li trè pe dijestib. Sa vle di, nou pa kapab degrade, nou pa ka pran glikoz ki nan seliloz la, paske li trè pe dijestib, nou pral wè poukisa. Sòf bèt ke yo rele èbivò, ki yo menm se zèb y ap manje, yo menm, ebyen, yo gen kapasite degrade seliloz la, epi pran glikoz ki nan seliloz la pou sèvi kòm sous denèji. Nou menm, poul, e kochon, tout bèt ki pa èbivò, nou pa ka fè l ou nou fè l trè, trè pe. Donk, amidon, se chèn de glikoz, seliloz, se chèn de glikoz, tou lè de trè sanble. Si nou gade estrikti chimik tou lè de, ann gade l de pi pre, n ap wè ke chak wonn sa yo, se seliloz ke yo ye, se, padon, se glikoz ki mare youn avèk lòt, e ni amidon, ni seliloz, se apeprè menm bagay. Diferans lan, se nan lyen yo. N ap gade jan glikoz sa mare avèk lòt glikoz lan, nou pral wè ke yo pa mare menm fason nan amidon e nan seliloz. Ti diferans sa, li bay yon gwo konsekans. Premyèman, amidon pa sanble avèk seliloz lè w ap gade yo. Sa vle di fèy mayi a, li yon jan, epi grenn mayi yon lòt jan. Poutan tou lè de fèt avèk glikoz, youn avèk seliloz, lòt la avèk amidon, ki se glikoz. Men, kòm glikoz yo pa mare menm fason, yo bay de pwodui dan lanati ki trè diferan, ki sanble trè diferan, ki gen lòt fonksyon. Seliloz la, li la pou li bay plant la rijidite. Amidon, se yon rezèv denèji. Men, diferans lan, se senpleman yon lyezon ki genyen ant fason ke yo mare yo, e lyezon sa tou, se li ki pral fè ke nou p ap ka dijere. Lè nou devan amidon, nou kapab kase bra ki mare de glikoz ansanm, men lè nou rive devan seliloz, nou pa ka fè l, paske nou pa gen anzim ki kapab kase tip de lyezon sa yo. Ann kontinye. Donk, glikoz fè pati de yon gran gwoup ke nou rele glisid. Sa vle di tout pwodui ki a baz de glikoz. Donk, amidon se yon glisid, seliloz se yon glisid, e glikoz la, byen si, se yon glisid. Men, glikoz la, nou wè ke se li ki sèvi pou fabrike amidon, e ke yo menm se yon polisakarid. E, men nou genyen de ti frè, glikoz gen ti frè ki sanble avè l anpil. Gen youn ki rele friktoz, ki fèt avèk 6 karbòn tou. Li menm se plis nan fwi yo. Li dous tou. Li dous e se poutèt ke nou jwenn nan fwi ke nou rele l friktoz. Donk mango chaje avèk friktoz. Nou genyen galaktoz. Galaktoz se yon lòt tip de sik tou, ki ti frè glikoz la. Li menm se plis nan lèt ke nou jwenn li. Nou pral gade sa avèk plis detay. Donk 3 sa yo ki la, nou rele yo monosakarid paske se 3 molekil, m ta di, ki fèt avèk 6 karbòn, se yon sèl inite ke yo ye. Yo trè, trè, trè sanble. Men kanmenm, gen de ti diferans. Diferans paske lè nou mare ansanm, si nou pran yon monosakarid epi nou mare l avèk yon lòt, pa egzanp, si mwen pran yon glikoz e mwen mare l avèk yon friktoz, nou wè l nan desen an, kounye a la, li vin rele disakarid, paske yo 2, ebyen, disakarid sa, li ban nou yon pwodui ki diferan. Ki pwodui li pral ban nou? Li pral ban nou sakawoz. Sakawoz ki se sik ke nou jwenn nan kann. Donk, nou ka byen konprann ke sakawoz se yon sous denèji. Poukisa? Paske sakawoz fèt avèk yon glikoz e yon friktoz. E glikoz avèk friktoz, yo trè sanble. se sous enèji pou kò a. Donk, sakawoz lan, se li ke nou jwenn. Nou p ap jwenn glikoz achte, nou pral jwenn sakawoz achte. Men depi nou achte sakawoz, nou konsome sakawoz, ebyen, nou konsome glikoz, paske glikoz la, li andedan sakawoz, e friktoz la, se ti frè glikoz. Yon lòt egzanp, si mwen pran 2 glikoz, anfen, mwen pran yon glikoz avèk yon galaktoz, galaktoz pa bliye se ti frè glikoz, se apeprè menm bagay, ebyen, mwen pral jwenn laktoz. Laktoz ki se sik ke mwen jwenn nan lèt la. Lèt la toujou gen yon ti gou dous tou piti, ebyen se laktoz ki bay li. Laktoz sa, li donk yon sous denèji pou ti bèt la oubyen timoun nan, paske nou konnen ke glikoz se sous enèji, ebyen lè w pran laktoz, ou pran glikoz, ou pran galaktoz ki se ti frè glikoz, e donk li ba ou enèji. Donk, lè yo pase nan san an, pwodui sa yo, yo kapab, nan dijestyon, n ap separe yo, e yo pral pase nan san an. Pase yo pase nan san an, selil yo ap ka itilize yo kòm sous enèji. De menm tou, si nou pran twòp ladan yo, ebyen, yo pral rasanble yo ansanm, yo pral kole yo ansanm, yo pral fè rezèv avèk yo. Rezèv enèji ki fèt avèk glikoz nan kò a, li rele glikojèn. Se yon lòt non yo ba li, se yon bagay ki trè sanble avèk amidon, paske se yon pakèt glikoz ki mare ansanm. Men, bèt yo, yo menm, lè yo mare pil glikoz yo ansanm, yo rele l yo glikojèn, tandiske lè plant lan li menm li fè l, yo rele l amidon. Gen trè pe de diferans, yo toulède fèt avèk anpil glikoz. Donk, sa a se enèji nou t ap pale. Mentnan, gen yon lòt eleman ki sèvi enèji tou, ki se grès. Grès la, an jeneral, ou pa sèvi avè l dirèkteman. Grès la, se plis yon rezèv. Donk, lè ou manje anpil sik, ki gen anpil glikoz, ou manje anpil diri, ki gen anpil glikoz, paske li gen anpil amidon, ebyen, ou gen dwa manje petèt plis ke sa kò a bezwen. Kò a pral fè rezèv, li pral fè yon ti rezèv glikojèn, epi lè pa gen plas ankò pou mete glikojèn, ebyen kò a li p ap jete anyen, li pral fè glikoz sa tounen grès. Yon grès ke w ap ka itilize si ou pran nan ka. Ebyen grès sa, se yon lòt pwodui ke li ye, men li fèt akoz ke ou te gen yon eksè de glikoz, e se li ki pral sèvi w kòm rezèv si yon lè ou afè w pa bon, ebyen ou kapab mobilize grès sa. Se sa k fè tou, lè w ap fè egzèsis, ebyen li pral fè w diminye grès la paske ou pral kouri anpil, ou pral bezwen anpil enèji. Lè glikoz la fin boule, ebyen kò a pral chèche anndan grès la rezèv pou li kapab itilize pou kapab kontinye kouri. E se sa k fè ke kouri, mache pral ede w megri si w gen yon surplus de grès. Donk, ou gen dwa konsome grès dirèkteman. Dayè, lè nou manje griyo, ebyen nou wè ke nou manje rezèv grès ke kochon an te fè, paske li te manje anpil, e lam veritab, li vin gen grès. Ebyen nou menm nou ka manje grès sa dirèkteman. Lè nou manje grès sa dirèkteman, nou pral fè grès avè l tou. Nou gen dwa pran yon rezèv ke plant lan genyen. Paske plant yo, yo menm tou, yo mete yon pati nan rezèv enèji a sou fòm de grès. Ki fè ke, pa egzanp, grenn mayi a, si w analize yon grenn mayi, li genyen amidon ladan l an grann pati, men li gen yon ti grès ladan l, jistan yo konn fè menm lwil mayi. Epi gen de plant ki fè plis, pa egzanp, palmakristi oubyen moringa. Donk, selon plant lan, yo gen dwa deside fè plis grès ke yon lòt plant. Donk, genyen grès animal e gen grès vejetal, ki se rezèv enèji ke moun nan oubyen ke bèt la te fèt, e ke nou menm nou kapab konsome tou. Donk, grès ou ke yo rele l lipid tou, se rezèv enèji. Donk, si nou repran an rezime, bezwen nitritif moun yo. Nou bezwen yon seri deleman pou nou bati kò nou, ki se pwoteyin avèk asid amine ke ki fòme yo. Epi nou bezwen enèji pou kò a travay, ke nou jwenn esansyèlman nan glikoz, ke nou pral pran nan amidon, oubyen ke nou ka pran tou nan grès ki se yon rezèv. Epi, bèt ki èbivò yo kapab jwenn enèji tou nan seliloz. Sa se li rezève pou èbivò yo. Nou konnen tou ke gen de pwodui vejetal ki gen pwoteyin. Men pwoteyin vejetal yo, yo an jeneral an mwen grann kantite nan pwodui vejetal yo ke nan bèt yo. E kalite pwoteyin nan, li diferan tou, paske pwoteyin animal la, ou sèten ke w ap jwenn tout 8 asid amine esansyèl yo, tandiske nan pwoteyin vejetal, pafwa, anpil fwa, yo an mank. Donk, pwoteyin, se nan bèt, nan lèt, nan vyann, nan ze, pwodui dorijin animal. Enèji, se nan fekilan, ki vle di amidon, ke nou jwenn nan sereyal yo, nan viv yo, se grès tou, ke n ap jwenn nan lwil. Epi nou genyen kèlke lòt pwodui, kankou vitamin, ke nou te di ki yo menm, yo la tankou lwil machin, yo pa an grann kantite, men yo esansyèl pou bon fonksyonman kò a, ki se matyè òganik tou, ke nou jwenn nan fwi, nan legim. Epi nou genyen minero yo tou, tankou kalsyòm, tankou fè, ke n ap jwenn nan pwodui animal, men nan pwodui vejetal tou. Epi dlo a tou. Donk, nou nan kou de pwodiksyon animal, donk se pwoteyin nan ki vrèman atou ke pwodui dorijin animal yo bay, avèk tou enpe nan grès animal. Nou pral pran yon dezyèm pati, kounye a la nou pral gade nan nivo selil yo menm kòman aktivite sa a li menm li fèt. Sonje, tout èt vivan fèt avèk selil. N ap pale ni de plant, ni de bèt, ni de moun, ni de mikwòb. Sa a se karakteristik tout èt vivan. E bèt yo, yo bezwen travay. Bèt yo, yo menm, pou yo travay, se selil yo k ap travay. Yo gen pou yo grandi. Se selil yo ki gen pou yo peple, pou yo divize, pou kapab gen plis selil. Donk, sonje, selil la se yon espas ki limite, li gen yon manbràn ki bay limit selil la, e anndan selil la gen yon pakèt reyaksyon chimik k ap fèt, kote y ap depanse enèji pou fè de travay patikilye ke chak selil gen pou li fè pou kò a. E donk, gen yon bèl entèraksyon ant selil lan avèk milye kote li jwenn nan. Donk, youn nan bagay ke selil yo gen pou fè tou, se ke yo pral itilize tout sa w ba yo pou fè sa l gen pou l fè. Si se yon selil k ap fabrike lèt, ebyen, kòm nan lèt la gen pwoteyin, selil lan pral kapte asid amine ke ou te pran nan manje, li pral konbine yo pou li kapab fè pwoteyin lèt la. Men pou l fè travay sa, li pral bezwen enèji, donk selil sa tou, l ap genyen pou li sèvi avèk glikoz kòm sous denèji pou l kapab fè travay la. Donk tout sa nou te di anvan yo, konnen ke li aplike nan nivo chak grenn selil. E travay sa, kote selil lan ap fè dè echanj avèk milye kote l ye, nan san an, l ap pran glikoz, l ap rejte dè dechè, l ap sentetize, tout sa, se sa nou rele le metabolism. Sa vle di, se lavi. Se travay ke chak selil yo ap fè. Donk, selil lan, l ap resevwa matyè, l ap degrade glikoz pou l kapab libere enèji, l ap fabrike dè pwoteyin, pa egzanp, si travay li se fabrike pwoteyin ki nan lèt, si se yon selil ki nan glann mamè. Donk, l ap fè sentèz de matyè e l ap oubyen l kab fè degradasyon de matyè. Donk, n ap retounen sou yon konsèp, lè nou di matyè, de ki matyè ke n ap pale? Se tout sa nou sot di anvan yo. Matyè òganik. Nou di ke èt vivan yo, depi yo sou planèt tè a, yo sèvi avèk yon seri de atom ke nou jwenn nan nati lan, e se atom sa yo ki pral konstitye tout kalite matyè òganik ki rantre nan fonksyonman lavi. Atom sa yo, se, sonje chon, sa vle di C pou kabòn, H pou idwojèn, O pou oksijèn, epi N pou azòt. Se yo menm ki prensipal atom k ap sèvi pou matyè òganik la. E se sa k fè ke kounye a la, an fonksyon de aksyon yo e de travay yo, nou te kategorize yo an pwoteyin, ki, jan nou te di a deja, se yon siksesyon dasid amine, pa vre? An glisid, ki li menm genyen kòm baz prensipal glikoz avèk ti frè l yo, friktoz, galaktoz, eksetera. Men, yo menm, glikoz la, li pa lib konsa, li konbine antre li menm, li fè amidon oubyen li fè seliloz, pa egzanp. Epi nou genyen grès yo, lipid yo, ke nou jwenn nan pwodui vejetal e nan pwodui animal. Epi nou genyen kèlke lòt asid nikleyik ke nou pa t pale de li toujou, men ki enpòtan paske se ladann ke nou jwenn kòd jenetik la nan ADN. Si n al gade kijan matyè òganik lan prezan nan nivo chak grenn selil, nou kapab remake ke selil lan li menm, li gen diferan pati, e lè n al gade, pa egzanp, manbràn selil la, tout selil yo gen yon manbràn, nou pral wè ke manbràn nan, li fèt avèk pwoteyin, li fèt avèk grès tou, men ke pati pwoteyin li, pwoteyin nan se li ki pi enpòtan nan manbràn nan. 52 pousan nan manbràn nan, se pwoteyin. Lipid yo reprezante 40 pousan, avèk yon ti glisid tou. Si n fouye toujou, nou kapab wè ke nan mitokondri ki se yon pati nan selil la ki responsab fabrikasyon enèji a pati de glikoz la e oksijèn, ebyen mitokondri yo yo menm, 75 pousan se pwoteyin ke yo ye. Nou kapab fouye plis, n ale nan nwayo selil la, nou pral wè se sitou asid nikleyik, paske se la ke enfòmasyon jenetik lan ye. Men sa li pral depann de ki tip de selil. Si m pran pa egzanp yon selil ke yo rele adiposit. Selil sa spesyalite l, travay li se kenbe grès an rezèv. Gwo pati jòn nan se grès ki ladan l. Donk menm jan ak nenpòt ki selil, manbràn li genyen pwoteyin, mitokondri l gen pwoteyin, men si nou fè bilan selil sa, nou pral wè ke esansyèlman se grès ki konpoze selil la, paske li gen yon gwo rezèvwa grès, se sa ki travay li. Si nou pran globil wouj yo, nou te wè l deja, globil wouj yo k ap transpòte oksijèn, ebyen yo chaje avèk emoglobin, donk si nou fè yon analiz yon globil wouj, n ap wè ke li gen bokou plis pwoteyin ke yon adiposit, paske li menm, se sa menm ki travay li, se rezèv de emoglobin, ki se pwoteyin pou transpòte oksijèn. Ankò, se selil fwa. Selil fwa, li menm, se, nou te di ke lè kò a gen anpil glikoz, li toujou fè yon ti rezèv de glikoz ke l mare ansanm, ke yo rele glikojèn. Ebyen, sa se nan fwa. Donk, selil fwa, pa egzanp, w ap wè ke li genyen anpil glikojèn ki se yon glisid. Donk, nou bay 3 tip de selil diferan ki pa gen menm pwopòsyon. Tout gen manbràn ki gen pwoteyin, men globil wouj li, se li menm ki gen plis pwoteyin. Tout gen ti grès, men adiposit, li menm ki se yon rezèv grès ke li ye, se sa travay li, li gen bokou plis grès. Tout gen ti glisid tou, men selil fwa yo menm yo gen bokou plis glisid paske li menm li se yon rezèv de glikojèn. Donk, glikojèn, jan n te di a, se tankou amidon, se yon rezèv de glikoz, men se bèt yo ki fè glikojèn, tandiske plant yo, yo menm yo fè amidon. On lòt selil ki chaje avèk pwoteyin, nou te wè egzanp sa deja, se selil miskilè yo, paske se la ke nou jwenn aktin avèk myozin. E selil miskilè yo, yo bezwen anpil enèji poutèt travay ke yo fè, yo menm tou, yo gen bon ti rezèv de glikojèn andedan yo. Donk sa se selil bèt yo. Ann gade pou plant yo. Plant yo genyen de diferans, yo gen kèlke pwodui diferan, men sa ki pi remakab nan plant lan ki enterese nou jodi a, se ke genyen yon gwo kouch seliloz ki vlope chak grenn selil vejetal. Gwo kouch seliloz sa a, se li menm ki pral bay plant lan rijidite. On pye bwa pa gen zo, l pa gen kalsyòm, poutan l ret byen kanpe, se paske chak selil pye bwa sa a, yo vlope nan yon kouch seliloz. Seliloz la, se yon glisid, men se yon glisid ke nou menm, ke poul, ke kochon, nou pa ka dijere fasil. Sa a, li rezève pou èbivò yo. Donk, nou pral fè yon ti gade kounye a sa nou rele chèn alimantè lan. Plant lan, ou pran yon grenn mayi, li gen yon ti jèm ladan l, avèk materyèl jenetik, li gen yon rezèv de glikoz pou l kapab jème, e touswit lè l kòmanse fè premye fèy li, li pral devlope kapasite pou ke li kapte enèji liminez, li pa bezwen al manje e al bwè, m ta di ji, al bwè sik, non, li menm li pral fabrike matyè premyè gras a prezans enèji a. Men pou l fè matyè premyè sa a, pou l fè e matyè òganik sa a, li bezwen kanmenm pran de zatòm. Li pral pran dabò on seri datom de gaz karbonik ke l ap jwenn nan lè lan. Li pral pran dlo nan tè a, e gras a enèji solèy lan, li pral itilize enèji sa pou li kapab konstwi de selil de glikoz, de molekil de glikoz, pou li kapab fè de pli grann molekil de seliloz. E kòm dlo a genyen 2 oksijèn, pral gen yon eksè doksijèn nan reyaksyon chimik sa, donk li pral lage nan lè lan eksè doksijèn nan, e se sa k fè ke plant yo, yo fabrike, yo lage nan lè yon kantite doksijèn. Donk, seliloz ke nou jwenn nan plant yo, finalman se li menm ki konpoze òganik ki pi volimine, ki pi, ke li nou pi plis jwenn sou planèt tè a. Li fòme 50% de tout biyomas ki gen sou planèt tè a. E se plant yo ki fabrike l. Kisa l ye? On siksesyon de glikoz ki te fabrike gras a enèji solè, kote plant lan li pran CO2, li pran nan sòl la tou kèlke sèl minero, li pran dlo, epi li pral konstwi matyè òganik e li pral lage oksijèn. Donk, sa se premye etap nan lavi pou konstitye la matyè òganik. Kote seliloz la konpoze plant yo, men bèt yo, yo menm, yo pa gen seliloz ditou. Bèt yo, sa ki bati kò yo, nou te di l deja, se pwoteyin. Pwoteyin konstitye plis de 50% matyè yon zannimo oubyen yon moun. E kantite pwoteyin nou plis genyen, se pwoteyin ke nou genyen nan misk yo, nan matyè, nan tisi miskilè. Poukisa? Paske, etan done ke nou pa fè fotosentèz, nou menm fò n al chache enèji. E kòman nou pral fè pou n al chache enèji? Ebyen, fò nou deplase. E pou nou deplase, nou bezwen misk yo ki pral ban nou kontraksyon, ki pral pèmèt nou mache, ki pral pèmèt nou goumen pou yon teritwa, ki pral pèmèt nou repwodui tèt nou. Donk, tout sa nou gen pou nou fè, fò nou fè l avèk mouvman. E pou nou fè mouvman, nou bezwen misk. E pou nou bezwen misk, nou bezwen pwoteyin. E se sa k fè ke pifò kò nou, se pwoteyin ke l ye. Donk, nou sonje ke pwoteyin yo, pou nou kapab fabrike yo, se avèk asid amine ke nou pral manje. E nou pral absòbe asid amine sa yo nan pwoteyin ke nou manje, e de la nou pral refè pwoteyin ke nou menm nou bezwen. Apati de 20 asid amine, don 8 a 9, selon bèt la, ki esansyèl. Nou te di 200 a 300 mil pwoteyin diferan ke yon kò kapab genyen. Alò, plant yo, yo menm tou, yo gen pwoteyin, nou te di l deja. Premye bagay, piske tout selil gen pwoteyin nan manbràn yo, nou te di l deja, selil vejetal tou, li genyen pwoteyin. Sèlman, pwoteyin ki nan selil vejetal la, li vlope pa yon gwo manbràn seliloz. E kòm nou pa ka dijere seliloz, ebyen, pwoteyin ki nan selil vejetal la, nou pa ka pwofite de li. Nou menm, men gen bèt ki ka fè l. Pa egzanp, riminan yo ou lòt tip dèbivò, yo menm yo gen kapasite, gras a yon seri de mikwo-òganism ki viv andedan tib dijestif pa yo, mikwo-òganism sa yo, yo gen kapasite pou yo dijere seliloz la e mete l a la dispozisyon de bèt la. Donk sa se egzanp tib dijestif yon riminan, men nou pral retounen nan yon lòt kou avèk boukou plis detay sou sa. Men sonje ke nou te di l deja, amidon a seliloz trè sanble. Sèl diferans se fason seliloz e glikoz yo, fason glikoz yo mare youn ak lòt. E bèt ki genyen anzim ki kapab kraze lyezon sa a nan seliloz, ebyen, bèt sa yo ka pwofite de seliloz. Men, se bèt ki èbivò. E lè bèt la, li menm, li pran seliloz la, li kraze, li detache glikoz yo gras a mikwo-òganism ki viv nan entesten li, ebyen, bèt sa yo, yo ka fè plizyè bagay avèk glikoz sa. Yo p ap sèlman fè enèji avèk glikoz sa. Gon bagay ekstwòdinè ke mikwòb yo fè tou pou bèt sa, se ke yo fabrike dè asid amine avèk glikoz la. Diferans ki genyen ant glikoz e yon asid amine, se prezans don atòm de azòt. Ebyen, mikwo-òganism sa yo, mikwòb sa yo k ap viv andedan tib dijestif èbivò yo, yo gen kapasite pou yo kole sou chèn karbòn ki nan sik yo de atòm de azòt e yo transfòme yo an asid amine. E donk, yo kreye de nouvo asid amine ke bèt la ap kapab itilize kòm si se pwoteyin li te manje. Donk nou di la, les herbivores genyen de avantaj. Dabò, yo gen kapasite pou yo itilize pwoteyin ki anndan plant lan pi fasilman ke nou menm, paske yo ka kase seliloz lan. Men an menm tan tou, yo gen kapasite pou yo transfòme seliloz sa an pwoteyin e an enèji. E sa k fè ke gade gwosè yon bèf k ap manje zèb, ki kote li jwenn enèji sa, li pa manje amidon? Ki kote li jwenn pwoteyin sa, alòske zèb lan trè pov an pwoteyin, li gen yon ti pwoteyin tou piti? Ebyen, se gras a mikwo-òganism, se yo k pral fè tout travay la pou bèf la. Sa fèt nan rumen e retikulòm sa ki èbivò riminan yo. E genyen lòt èbivò ki pa riminan, yo menm yo gen yon lòt ògàn ki rele chekòm, se la ke mikwo-òganism yo chita. Donk, liberasyon de glikoz ki nan seliloz la, li pèmèt pou pwodui enèji, epi li kapab transfòme tout karbòn ki nan glikoz la, pwovnan de la selilòz, li kapab transfòme an asid amine an y enkòporan paske yo ajoute atòm azòt sa, N, andedan chèn karbone sa. Donk, mikwòb yo, poukisa yo fè l? Anfèt, yo pa fè l pou bèf la, yo fè l paske yo menm yo bezwen l. Mikwòb yo se yon popilasyon k ap viv nan yon tib dijestif. Li fèt, mikwòb yo fèt avèk selil tou, pa vre? Selil mikwòb yo bezwen pwoteyin, yo bezwen miltipliye. Donk, se konsa ke yo vin devlope kapasite pou yo transfòme chèn karbone ki soti nan seliloz an asid amine. Se yon fakilte ke yo devlope yo menm pou tèt yo. Donk, anfèt, lè w ap bay yon bèf manje, se pa bèf la w ap bay manje. Se mikwòb ki andedan bèf la w ap bay manje. Mikwòb li menm, li pral miltipliye, e kòm l ap miltipliye, li se yon pil selil ke l ye, li menm li pa gen seliloz, li menm li pral pèmèt kounye a la ke genyen plis asid amine, paske se li ki pral fabrike yo, epi bèt la li menm, sa l pral fè, li pral dijere mikwòb la. Engra ke l ye, mikwòb yo, yo menm yo pral sèvi de nouriti pou bèf la, e se la ke bèf la li menm li pral jwenn kantite asid amine ke l te bezwen. Donk sa pou poligastrik yo, sa vle di riminan yo, sa fèt sitou nan nivo de rimèn e retikulòm, e sa ki pa riminan, li pral fèt sitou nan chekòm. Donk mikwo-òganis lan, yo menm, yo fin miltipliye, yo fin peple andedan, yo menm yo chaje a pwoteyin, paske se yo ki te fabrike pwoteyin nan, ebyen, bèt la pral dijere tout mikwo-òganism sa yo. E yo pral kapab rekipere tout asid amine ki te nan pwoteyin mikwobyèn nan. Donk, lapen an li menm, li se yon èbivò, li menm, li fè l nan chekòm ni, men sonje ke chekòm lapen an, li jis nan fen tib dijestif lan. Donk, sa vle di, tout mikwòb sa yo ki fabrike pil pwoteyin sa yo, yo te kapab gaspiye paske lapen an pral watè yo. Donk, pou yo pa gaspiye, Lapen an pral fè yo repase nan tib dijestif lan pou l asire l ke tout asid amine, tout pwoteyin ke mikwòb sa yo te fabrike, li kapab absòbe yo. Donk, se sa k fè ke lapen an, li wate an de tan. Li fè dabò yon kwòt mòl ki rich an asid amine, e apre sa, li pral reenjere yo pou l kapab dijere yo, epi lè sa l pral ba w yon kwòt di. Sa fèt bonè nan maten, lapen an pa kite kwòt mòl la tonbe atè, li pran l dirèkteman atè nan dèyè li, li reenjere l, epi apre sa, se kwòt di lan ke li pral lage l. Mikwo-òganism sa yo ki viv nan chekòm lapen e nan rimèn avèk retikulòm e riminan yo, yo pa sèlman fabrike asid amine, yo fabrike vitamin tou. Donk, se de bèt ki genyen anpil, anpil avantaj, paske gras a seliloz ki se eleman ki trè abondan, yo kapab jwenn tout enèji yo bezwen e yo kapab menm jwenn fason pou yo transfòme an asid amine pou yo jwenn tout pwoteyin ke yo bezwen. E pwoteyin sa, se li ki pral pèmèt ke mikwòb yo miltipliye e pwodui donk plis pwoteyin toujou pou bèt la. E lè bèt la dijere mikwòb la, kounye a la, l ap ka fabrike pwòp mas miskilè li, pwòp antikò li. Si se yon bèf, l ap fabrike lèt ki chaje a pwoteyin. Poutan, bèf la manje yon vye zèb ki pa gen anpil pwoteyin, men gras a mikwòb ki viv nan gwo pans bèf la, ebyen, li pral ka genyen yon ti izin k ap fabrike pwoteyin pou ke bèt la apre sa ka fabrike lèt. Donk, sa se gran sèvis ke èbivò rann nou, se transfòme de la matyè ki pa gen anpil valè, fè l tounen anpil pwoteyin, paske bèf la gen anpil pwoteyin. E apre sa, kanivò yo, ebyen, yo pral vin manje èbivò la. Èbivò la rann sèvis, li fabrike pwoteyin nan gras a mikwo-òganism ki nan pans li. E kòm kanivò yo, yo menm, yo pa kapab al pran zèb sa a, yo pa ka pran seliloz sa a, ebyen, kanivò yo pral manje èbivò yo, ki li menm chaje avèk vyann. Men istwa a pa fini la. Apre sa, kanivò la gen pou l mouri tou. E lè l gen pou l mouri, ebyen, vè pral vin manje kanivò lan. E apre sa, gon pati nan matyè òganik sa ki pral retounen nan plant lan pou ke yon lòt èbivò kapab manje. Se sa nou rele chèn alimantè avèk cycle de la vie. Dakò? Donk, kanivò li menm, li pral jwenn vitamin yo nan kèlke pwodui nan sa l ap manje yo. Epi nou genyen de lòt bèt, tankou nou menm moun, tankou poul, tankou kochon, nou menm nou plis omnivò, sa vle di nou manje un peu tout bagay. Sous enèji nou, nou pran l nan pwodui vejetal yo, nan amidon ke nou te di deja. Pwoteyin yo, n ap jwenn un peu nan pwoteyin vejetal, tankou pa egzanp pwa, nwa, e tout legiminez yo, se sous de pwoteyin vejetal, pistach. Men, an jeneral, nou pran tou pwoteyin nan pwodui animo tou. N ap jwenn grès e nan pwodui vejetal e nan pwodui animal. E donk, n ap jwenn de sikre senp tankou sakawoz oubyen tankou laktoz nan lèt oubyen nan fwi tankou ki gen friktoz, eksetera. Nan tout pwodui sa yo, n ap jwenn vitamin avèk minero ke nou bezwen. E seliloz la ke n ap manje lè n manje pwa tann, lè n manje leti, kreson, chou, seliloz sa nou bezwen l. Nou pa bezwen l kòm eleman nitritif. Nou bezwen l pou li ede a tranzit entestinal. Sa vle di, se li ki pral pèmèt ke tib dijestif lan travay pi byen, paske lè tib dijestif la jwenn yon bagay ke l pa ka dijere, li gen tandans pouse l ale. E nan pouse l ale, l ap fè tout manje a avanse. Paske fò manje a avanse, manje a pa sipoze kanpe. Donk seliloz la, nou bezwen l, pa kòm eleman nitritif, men pou ede nou nan tranzit entestinal. Bezwen alimantè yo, yo varye selon stad fizyolojik bèt la. Pa egzanp, yon jèn èbivò, enben, li p ap ka manje seliloz, paske l poko gen mikwòb ki pou ede l dijere seliloz. E lè bèt la piti, li bezwen anpil pwoteyin, paske l ap grandi. Donk, miltiplikasyon selilè lan, li fèt entanseman, donk li bezwen anpil pwoteyin, paske tout selil fèt avèk yon pati an pwoteyin. Donk, jèn bèt yo, yo bezwen plis de pwoteyin paske yo an kwasans. Femèl jestant yo tou, yo bezwen plis pwoteyin tou, e menm plis enèji paske yo fabrike anpil lèt. Travay fabrike lèt la mande anpil pwoteyin, li mande anpil enèji tou. E lè manman an fin fè pitit li epi li gen lèt, li pral bay pitit li yon aliman ki byen ekilibre. Aliman sa ki rele lèt, li gen yon bon dòz de pwoteyin, li gen yon bon dòz denèji, nou te wè li gras a laktoz ki nan lèt la ki son sik, plis grès ki nan lèt la, lèt la chaje avèk grès, e son bon sous de vitamin e de minero. Donk, lèt la se yon aliman ki konplè e ki byen ekilibre. E menm èbivò lan, lè l piti, li poko bezwen seliloz. Lè nou pran yon omnivò ki sevre ou ki gran, e nou pran un peu de tout, pwodui animal, pwodui vejetal. E pwodui animal la enpòtan. Si nou gade pa egzanp yon poul, l ap beke yon bann bagay, grenn mayi, tout bagay. Men li pral chèche tou vè, li pral chèche foumi, li pral chèche ravèt pou l kapab jwenn de pwoteyin animal. Paske nan grenn mayi l ap beke, li gen dwa pa jwenn tout asid amine, menm si mayi a gen yon ti kantite pwoteyin, men kantite a twò fèb, e sitou ke pwoteyin ki nan mayi a pa gen tout asid amine ke nou bezwen. Nou pral pran kòm sous enèji yon bon kou de pwodui vejetal nan fwi epi nan rasin ki gen anpil amidon, sik, avèk grès tou nan pwodui vejetal ki pral ban nou tou tout vitamin a minero ke nou bezwen. Lè yo fè elvaj entansif, nou pral wè ke, pa egzanp, pou poul, yo pa ka bay poul yo manje ravèt avèk krikèt, yo oblije chèche kèlke eleman vejetal ki rich an pwoteyin. Donk, pa egzanp, yo pral pran soja, men yo konn pran tou farin pwason oubyen farin pwodui abatwa yo pou yo anrichi manje a tou. Oubyen yo konn fè des acides aminés ki sentetik pou yo kapab ekilibre soja ki manke sèten asid amine esansyèl. Men, manje sa yo, yo pral genyen sitou anpil amidon, epi yo pral mete grès ladan tou. Pou èbivò ki adilt lan, li menm, nou gen mwens pwoblèm, nou konnen ke li kapab manje anpil fib. Donk, nan fib la, nou genyen zèb yo, ke yo klase an jeneral an gramine. Men nou gen yon pakèt fèy tou ke pyebwa avèk arbis yo genyen. Fèy sa yo, yo gen un peu plus de pwoteyin. Men sonje, pou bèf la, paske bèf la li menm li kapab kraze seliloz ki vlope chak grenn selil vejetal pou l al chèche pwoteyin ki anndan l. Donk nan elvaj èbivò yo, gen kèk prensip pou nou retni, se ke an jeneral jèn plant yo, yo genyen plis pwoteyin ke sa ki pi gran yo e yo gen yon kantite fib ki pi piti. De fason jeneral, gramine yo genyen mwens pwoteyin ke legiminez yo. Apre sa, nou genyen ke elvè yo, yo kapab teni kont de diferans sa yo lè y ap ekilibre ki pwodui vejetal yo pral bay bèf, ni kabrit, ni lapen. Paske nou kapab amelyore pèfòmans yon èbivò si nou konnen karakteristik diferan plant yo, yon fason pou ke nou ka fè yo jwenn plis pwoteyin oubyen plis enèji. Donk sa enpòtan selon stad fizyolojik bèt la. E fò nou toujou sonje ke èbivò yo, yo bezwen fib. Si yo pa gen fib, yo ka mouri, yo ka gonfle, e fib yo trè enpòtan pou ke sistèm dijestif yo mache byen e pou ke mikwòb yo tou, yo menm yo rete an ekilib pou yo pa al fè yon dezekilib nan popilasyon mikwòb yo, epi gen yon mikwòb patojèn ki li menm vin pran le dessus. Donk, de fason jeneral, fò ke nou konnen gen de règ de baz nan bezwen natirèl bèt yo. E si nou konn kòman bèt la, lè li dan lanati, li fonksyone, lè n ap fè elvaj, nou kapab amelyore pèfòmans li, men paske nou konnen prensip de baz yo. Apre sa, nou ka fè yon pakèt konbinezon, nou ka fè elvaj vè pou poul, nou kapab bay bèt yo yon ti amidon an plis, m ap pale de èbivò pou yo pwodui plis, nou ka sèvi avèk melas oubyen siwo kann pou bay plis enèji. Donk nou ka fè yon seri de konbinezon ki pou pèmèt ke nou jwenn plis pèfòmans, donk plis lajan. Men fò nou toujou fè atansyon a prensip de baz, tankou pou èbivò yo, pou yo toujou jwenn kantite fib ke yo bezwen. E nou wè sa anpil, pa egzanp, avèk lapen, paske yon mank de fib kapab antrene lanmò. Donk, se te revizyon jeneral sa a. M espere ke nou ka repase l de tanzantan. Li te long, nou ka pran l pa bout pou nou kapab sonje, pou nou absòbe diferan eleman yo. Epi, ofiramezi, gen yon pakèt nan tèm sa yo ke nou pral fouye bokou plis apati de menm kou sa, men tou avèk de lòt kou ke nou pral wè. Mèsi.